la. Bondye ka fè yon jès avè w. Poutan, benediksyon ke Bondye prepare pou ou a, li poko jwenn ou nan fòm ke l vle a. Èske w la? Èske w konprann sa m ap di la? Donk, Bondye te wè lè Abraram, lè Abraram te rele Abram, avèk non sa, Abraram te ka mache bat moun avèk benediksyon yo. Èske w la? Bondye pran li prije l. Enben, kite m di w yon bagay tou. Gen moun ki pa vle, kòmsi lè l nan levanjil pou l soufri oubyen pou l pase pa eprèv. Donk, ann pale, ann klè. Donk, si se pa lakay Bondye, pou Bondye chanje w, paske jan w awogan la, jan avannyè ou bay repons la, èske w la avèk mwen, madanm nan? Ou la avèk mwen? Avannyè w bay repons. Èske w la avèk mwen? W ap beni la? M santi w ap beni. Avan yon bay repons, avan yon entèl di w li grangou, ou kipe entèl. Konsa Bondye pral beni w non? Hein? Bon, ban m di w yon bagay. Sa se bagay mwen avè w n ap pale. Donk moun yo p ap byen tande bagay sa. Ou poko konn wè gen moun ou rive lakay li. Jan l wè w parèt lakay li a, li gentan fèmen pòt la, l met chodyè anndan. Hein? Ou poko wè sa? Èske ou poko wè sa? Moun nan, pa le fèt ke li tande baryè a frape, li di kiyès? Depi li tande se entèl, li di, ey, ey, met chodyè anndan. Met chodyè anndan. Sa w tande a la tou pitit mwen, te gen ti lafimen, li gentan vide dlo ladan l. Gen moun konsa wi. Ou pa gen moun konsa? Oubyen gen moun, pandan l ap fè manje a, li prefere pa fri epis menm. Li vide dlo a, epi li met epis. Donk, di m sa w vle, gen anpil kretyen k fè l. Wi, gen moun ki legliz ki fè sa m ap di w la la. Donk, kòman pou Bondye pral beni w la? Kisa benediksyon sa pral itil Bondye la? Gen moun ki sèlman konprann ke, donk, pou l beni tout bon vre, donk li leve yon bon maten, piske l ap priye, l ap adore. Non, se pa konsa li ye. Fò w peye, fò w peye le pri. Donk, rapidman, ann nou pran yon ti poz, n ap retounen tousuit, hein. Ann pran yon ti poz, hein. Yes. Mezanmi, m ta byen renmen, m ta byen renmen moun ki anba live yo avèk mwen, paske se yon sakrifis ke li ye. Donk, si w leve nan lè sa pou w swiv nou, se yon sakrifis. M ta renmen w fè m santi, m ta renmen w fè m santi ki moun ki avèk mwen anba live la. Ou konprann? Fè m santi. Paske m wè sè Santana la avèk mwen, m reveye l epi l tou rete avèk mwen. Ke Bondye beni w, sè Sant. Donk, m ta renmen w fè m santi kiyès ki avèk mwen. Trè enpòtan, hein. Paske nou pral priye la, fòk nou priye pou tout moun. Se yon sakrifis ke w fè, hein. Se yon sakrifis ke w fè. Yeah. Byen, ankò yon fwa nou salye tout moun, nou salye tout zanmi ki branche avèk nou, ou menm ki enpe patou. Pandan m ap di w sa, gen moun ki lopital la ki branche nou, ki toujou ap swiv nou. Gen moun ki, ou konprann, ki ap prepare la mentnan pou ke l al travay oubyen pou l al nan yon aktivite, donk ki avèk nou, nou salye yo tout. Byen ke nou ka pa konn non, men Bondye konn non. Donk nou salye w dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Pa bliye, maten an nou vini prezante w yon moman trè espesyal anndan Bakòp Lapriyè. E l posib donk pou jan Leseyè fè l pou chak maten yo pou ke nou kapab pote bakòp la konsa lakay ou. Pa bliye n ap pale otou de yon tèks ke nou jwenn nan Ezayi 44 le vèsè 2 ki di ke depi w nan pwogram Bondye, lavi w pa ka fini mal. Donk ou menm ki kwè sa, donk poukisa w pè? Poukisa w ap doute de sa moun di w? Poukisa w ap doute de eprèv ke w ap andire lakay Bondye? Pa bliye frè m, chemen eprèv se chemen delivrans. Èske w la avèk mwen? Ou la? M santi, ban m swiv pou m santi ti dòmi nan. Ok. Chemen eprèv se chemen delivrans, chemen temwanyaj. Tande, ann di yon bagay, ann di yon bagay. Pou temwanye, fòk Bondye fè yon bagay pou ou. Pou Bondye fè yon bagay pou ou, fò w pase pa yon eprèv. Èske w la avèk mwen? Ou dakò avèk mwen? Donk se menm jan. Pou yon elèv, pou yon elèv di ke m reyisi, fò w te konpoze. Men, ban m pa rantre nan pwofon, nan pwofon avè w la. Donk, anpil dè fwa, pa bliye, levanjil menm se yon lekòl. Ou konprann? Lakay Bondye gen klas menm. Donk, pa bliye, gen de klas ou pral fè lakay Bondye. Ann pran egzanp, ann dekòtike l konsa. Donk, lè w te piti, ou te nan kindègadenn, ou te nan premye ane lè w te piti. Donk, ki ti bagay y ap montre w? Pran men w, montre w fè, eksetera. Pran men w. Men, ban m di w yon bagay, gen de kote w rive, gen de kote w rive. Se vre wi. Gen de kote w rive, gen de laj ou rive, pa gen moun k ap kenbe men w ankò non. Ou la, paske kounye a se ou k pral fè ti A ti O pou kont ou, pral ekri non w pou kont ou. Lè sa ou vin atenn yon lòt matirite. Bon, men m jwenn mo a. Donk, gen matirite ou gen nan Bondye. M p ap ba w manti. Bon, ou p ap beni non. Wi, wi. Ou la avèk mwen? Gen matirite ou gen nan Bondye, ou pa ka beni non. Paske, pa bliye gen klas fò w pase yo. Èske w la? Bon, ann pran egzanp. On moun ki malad, on moun ki malad epi rapidman, li di, bon, monchè, gen moun legliz ki fè sa m pral di w la. Li di, monchè, li rele entèl mwen. Paske m sonje entèl te malad, se kay bòkò entèl yo te mennen l. Èske w la? Ou wè sa? Li gen konfyans nan entèl. Èske w la avèk mwen? Donk, rapidman, bon, si se nan klas moun sa t ap pase, Bondye t ap pase moun sa, ki, alò, lè ou menm ou malad bò kote l, ki konsèy li pral ba ou daprè ou? Al kay bòkò. Bon, ki temwanyaj moun sa genyen? Èske moun sa pase klas sa? Non. Jamè. Donk, se menm bagay. Donk, gen moun, frè m nan, ou wè jodi a l pa ka manje. Poutan se pa mal li mal non. Poutan se lekòl li ye kay Bondye. Donk poukisa? Pase gen de fason ou yon moun papa l ap fè manje oubyen l ap fri chodyè lakay li. Si w pa nan Bondye tout bon papa, li ka imilye w anpil wi. Ou la avèk mwen madanm? Li ka imilye w anpil wi. Donk poukisa? W ap wè chak sa Bondye fè, li gen yon rezon pou sa. Èske w la avè m? Chak sa Bondye fè, gen yon rezon pou sa. Rezon. W ap wè gen de wout ou prale. Ann pran egzanp, ou pral Pòtoprens, pa vre? Bon. Yo di w men kòman wout la ye. Men kòman tout bagay ye. Kisa w fè? Ou prepare w. Ou met gaz nan machin ou. Ou met manje w bò kote w. Ou met dlo bò kote w. Ou met tij ou bò kote w. Poukisa? Paske ou gentan konn wout la. Se menm jan. Pou Bondye beni w, fò Bondye jwenn ou nan sans ke l bezwen w nan. Èske w la avèk mwen? Èske w la avèk mwen, madanm? Anpil dèfwa, gen moun ki konn nan pwogram Bondye devye pwogram nan. Ou la? Kòman, bon, gen moun k ap di, kòman m ka devye si m nan pwogram Bondye, oubyen si Bondye fè m yon pwomès, kòman m ka devye l? Wi, ou kapab. Paske gen moun le pli souvan ki pa ka tann Bondye. Bon, ban m pran egzanp avè w, madanm, ban m pran egzanp avè w. Le pli souvan, ou pa konnen gen kèk moun, bon, sa n pral di la la a, se yon gwo bagay, bon bagay m te vle pale de li. Bondye konn voye yon pwofesi pou yon moun, pa tèl sèvant oubyen pa tèl sèvitè. Bondye di, sèvitè, m ap beni w. Sèvitè, sèvant, non, non, pandan m dòmi, m reve, m wè gon pèsonaj ki di m ke, di entèl pou mwen, m ap beni l. Bon, sa yo konn vrè wi, men avèk jan bagay yo vin ye kounye a, donk nou pa pral antre la. Donk, gen moun ki konn doute. Èske w la avèk mwen? Donk, Bondye konn voye di w ke m ap beni w. M ap soufle sou ou. Gen moun ki konn tèlman pa ka tann. Se Bondye ki fè l. Li konn antan ba yon pyebwa l souke pyebwa sou li, li beni tèt li wi. Ou, èske w konprann sa m ap di la? Èske w konprann sa m ap di la? Donk, gen moun ki konn tèlman, li di, eh, se Bondye vre, di l ap beni m pitit. Ey, ban m vann tèl bagay. Ban m rele entèl, ban m prete tèl bagay. Lè sa a, ou konn sa w fè? Ou met Bondye an reta. Èske w la? Ou met Bondye an reta de Èske m pa gen mizik sa la? Eskize wi, èske m pa gen mizik sa la? Èske se ou? Non, se pa ou. Èske se ou? Ok. Byen. Gen moun ki pa ka tann. Se menm jan. M pral ba w yon egzanp ki trè klè, se yon verite. pa konn wè, dèfwa konn gon moun ki di w, ah, entèl rele m demen si Dye ve, m ap ba w yon bagay. Gen moun frè m nan ki pito pa dòmi pou l tann demen si Dye ve. Ou wè bagay sa m ap di la? Gen moun ki li prefere pa dòmi wi. Ebyen ann beni, ann beni avèk avèk grenn kantik sa, n ap tounen. Se pa manti. M ta renmen w di m èske w ap beni la hein, èske w ap beni maten an hein? M ta renmen w di m sa wi, di m èske w ap beni hein maten an. Jamè, jamè. Se pa manti non. Sè Santana, ke Bondye beni w tande. Ke Bondye beni w hein. Mwen, m pa ba w manti, mwen renmen gwoup sa yo anpil wi, m pa konn si w, m pa konn si w swiv sa, mwen renmen yo anpil paske gen de mesaj y ap veyikile, monchè se de bagay serye, èske w la avèk mwen? Donk, nou retounen ankò yon fwa, nou salye tout zanmi ki deja konekte avèk nou, donk ou menm ki anba live la, donk kontinye pataje live la avèk lòt zanmi w yo, donk kounye ou wè gen anpil moun la, sa k ap wonfle la. Men, gon bagay, nou pa t vle rantre la, men m santi sa monte sou kè m trè fò. Donk pa bliye, ban m fon ti desann mizik la pou w ka tande byen sa m ap di la. Pa bliye, lè l pral jou, depi nan nwit la ap disparèt, li kominike avèk jounen an. Donk nou t ap debat sa, èske ou raple w? Donk li kominike avèk jounen an. Donk anpil dèfwa ou konn fon revelasyon, ou konn fon revelasyon ki move. Donk anpil, le pli souvan tou, e w ap wè gen anpil moun ki pa konnen lè yo fon bon rèv, ki pa konnen lè yo fon move rèv. Èske w la avèk mwen? Donk m pa konn poukisa m antre la. Bon, bon, men m di Bondye mèsi tou. Bon, ke Bondye fè sa l vle. Donk le pli souvan, ou konn dòmi ou fon revelasyon. Poutan, li nesesè pandan nwit la prale pou fè l al a tout revelasyon an. Men fò w konnen. Èske w la avèk mwen? Ou la avèk mwen la? Fò w konnen. Rezon k fè m di w sa, paske nan nwit la, li kominike avèk jounen an. Li kominike avèk jounen an. Lojikman, gen de bagay sware a pote pou ou. Ban m chanje, ban m chanje, ban m chanje. Gen de bagay sware a pote pou ou, donk ou dwe tou fè sware a al avèk li, paske gen bagay ou jwenn nan dòmi. Si w pase jounen an avè l, w ap pase yon move jounen. Èske w konprann sa m ap di la? W ap pase yon move jounen. Rapidman w ap pase yon move jounen wi. Poukisa? Ann pran yon egzanp. Imajine w pandan w dòmi epi w wè yon pakèt moun ap kouri dèyè w. Èske w la avèk mwen? Ou wè yon pakèt moun ap kouri dèyè w, epi rapidman, kote w al tonbe, w al tonbe nan yon falèz. Daprè ou, ou panse si w pa kondane rèv sa a, w ap pase yon move jounen? Èske w la avèk mwen? Ou la avèk mwen la a? Donk, rapidman, se sa k fè li enpòtan, lè w fè yon revelasyon, ou pa konprann li, mande yon moun ki konn entèprete rèv. Mande, toujou mande. Se sa k fè l toujou enpòtan. Mizik lan twò wo, tande, sa m ap di a enpòtan. Se sa k fè gen de revelasyon ou fè, e pa tout moun ou rakonte l. Paske gen moun ou rakonte yon revelasyon. M pral fè w dekouvri yon bagay la. Imajine w ke pandan w dòmi ou wè yon moun vin ba w 10 dola. Ou la avèk mwen? Ou leve, epi ou eksplike yon moun ki pa konvèti oubyen ki pa kretyen, ou eksplike l rèv la. Kisa w panse l ap fè? E pa bòlèt li pral jwe? Bon, kounye a menm moun nan jwe bòlèt la l genyen. Poutan 10 dola sa a, ou wè moun nan ba ou a, se yon benediksyon ke Bondye sere pou ou, bon, nan rakonte moun, bon, ou pèdi l. E poutan, Bondye bay pitit li tout sa l te bezwen pandan l ap dòmi. Èske w la? Ou la avèk mwen la? Li bay pitit li tout sa w gen bezwen pandan w ap dòmi. Donk, men ou menm, donk ou pa, paske pa bliye, gen revelasyon w fè, depi w leve ou dwe kondane l. Gen de revelasyon w fè tou, depi w leve, ou dwe sezi l, ou dwe aksepte l, oubyen aktive revelasyon sa. Donk, rapidman, gen de revelasyon w fè, se sa k fè li toujou enpòtan pou w priye lematen. Pa lematen sèlman, lè w pral dòmi lematen. Rezon. Ou priye tout tan, depi w gen tan se priye. Non, sa m pral di w la la, gen de moman, gen de moman espesyal. M pral montre w yon bagay. Pandan nwit la prale la, èske w la avèk mwen? Ou pa konnen gen de pwoblèm w ap andire oubyen gen de pwoblèm ou te kontre pandan nwit la prale la, ou tou fè l ale avè l? Mwen, ou pa wè mwen menm dèfwa tanzantan m rete, m gon sak ki ouvri la, tanzantan m lage kò m sou sak la. Egzakteman. Tanzantan m ap priye. Gen de moman ou la avèk mwen. Tanzantan m ap priye. Paske dyab la li menm l ap travay segond pa segond. Li pa janm poze. Li pa janm poze. Men mwen menm si dyab la ap travay segond pa segond, li pa janm poze. Kòman fè mwen menm pou m poze? Non, tande. Gen moun. M gen dwa fè yon bagay, m ap fè yon bagay, m pa ka fè priyè a wot vwa. Non, ou gen bagay pou vake avèk aktivite. Lespri m konekte ansanm avèk yon priyè. Oubyen m konn ap nouri yon kantik nan kè m. Ou pa konn wè, ou pa konn wè, gen de moun ki konn ap lapriyè. Sè Seliz, Bondye beni w, Bondye beni w ma fifi. Ou pa konn wè gen moun ki konn ap lapriyè epi li rive yon kote li dekouraje. M pa konn si w konprann non. Pafwa li konn rive, li konn rive. Sè Olguine, Bondye beni w pitit mwen an. Li konn rive nan sitiyasyon li dekouraje. Ou pa konn poukisa. Paske gen moun ki panse ke pa lefèt ke yo priye fò Bondye tou reponn yo. E se yon reyalite. Depi w priye Bondye reponn ou. Wi. Èske w la avèk mwen? Ou la avèk mwen? Wi, si w ta pran ka Danyèl la. Bon, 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 se yon egzanp ki trè klè. Danyèl, li fin fè yon priyè. Donk, Bondye reponn Danyèl. Depi sou 3 jou. Depi nan menm moman ke li fè priyè a. Poutan, Satan Ledyab vale priyè a. E sa k fè m ap di w la, gen moun k ap soufri la, se Satan Ledyab ki vale priyè w la. E sa k fè l enpòtan, donk, pa lefèt ke, bon, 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 se yon gwo bagay, se yon gwo bagay n ap di la. Èske, kòman nwit la fè gen zòrèy? Kòman l fè tande? Kòman moun ka idantifye nwit la? Se lè l fè nwa. Kòman moun ka idantifye jounen an? Se lè l jou. Poutan, ou te janm konnen solèy la gen kay li? Li gen kote l kouche? Ou te janm konnen? Bon, ban m mande w yon bagay tou. Jan m ap swiv bagay sa la, gen lè solèy la se yon gason li ye wi. Hein? Mwen m ap li nan Bib la, Bondye pa di m si l se gason oubyen si l fi. Non, men sa k fè m di w sa. Men sèl sa m wè, m wè Bondye gen fè kay pou solèy la. Wi, men sa l di. Li di lè solèy la parèt, se kòmsi yon mesye marye ki pral rankontre. Yon mesye marye ki fèk, yon mesye ki fèk fin marye. Fin marye. Enben, solèy la gen non gason wi. Eh, non. Li tankou, se tankou wi, li tankou. Sa se li, tande. Se, tande, ann, ann, ann.